Bonjour, bonswa tout fanatik Sira Frandy Motivasyon yo, kòman nou ye? Mwen espere tout bagay anfòm gras ak Yeshua. Mwen espere ke tout bagay anfòm pa bò kote pa nou. Mwen menm, pa bò kote pa m, mwen an plen fòm, mwen anfòm. Tout bagay ap byen mache pa bò kote pa m, mwen espere ke nou anfòm. Mèsi pou sipò nou, mèsi paske nou kontinye ap gade videyo, mèsi paske nou kontinye ap pataje videyo, mèsi pou sipò nou e mèsi pap janm sifi. E m ap toujou ankouraje nou kontinye pataje, kontinye gade videyo paske se sèl fason w ap kapab ede paj Facebook sa oubyen chanèl YouTube sa rive kote li ta sipoze rive a, rive sou jenès ayisyèn nan. Èske fè pitit se yon pwojè? Èske fè pitit se yon pwojè? Fè pitit, èske fè pitit se yon pwojè? N ap tounen apre poz pou kote l. Bonjour, bonsoir tout fanatik Sira Frandy Motivasyon yo. Èske fè pitit se yon pwojè? Jèn de nos jours pa reflechi ak depans ou difikilte fè yon timoun genyen. Lontan, pou de moun te gen yon timoun, ou pran desizyon pou fè yon timoun fòk li te prepare avan tou, paske fè yon timoun se yon pwojè. Pou ansent oubyen pou pote yon bebe, se maten ak aprè midi. Men èske ou panse ak konsekans fè yon timoun san w poko pare? Ou gen 3 analiz pou fè si tout fwa ou gen pwojè fè yon timoun. Premye analiz la se lopital. Premye analiz la se lopital. Premye analiz la se èske mwen ap gen kapasite pou m swiv lopital chak mwa ou chak 3 mwa pou m kontwole devlopman bebe a. Alò, se premye analiz ou sipoze fè. Èske mwen gen kapasite, kapasite, m te ka di sa, sou le plan finansyè, e kapasite sou, kòmsi, èske w ap gen aksè pou sa yo, si toutfwa ou pa ta akouche lopital piblik, oubyen si toutfwa ke ou pa ta kapab al lopital piblik, se nan lopital prive ou prale, èske w ap gen kapasite pou sa? Dezyèm analiz ou sipoze fè, èske tout bagay deja sou plas pou nouri tèt mwen pandan m ap pote bebe a, pou m pa soufri, pou timoun nan pa soufri de sa. Anpil moun dèfwa konn ansent, men koz mal nouri, koz timoun nan ki, koz mal nouri, timoun nan konn soufri de sa. Swa manman timoun nan pa manje, swa manman timoun nan konn ap fè, ap pase de move moman, li ap pase jounen san manje, sa konn koz timoun nan, swa timoun nan fèt, swa li gon mal, li fèt avèk yon maladi, li fèt ak, kòman yo di sa, li fèt avèk yon defòmasyon. Èske ou menm ou gentan prè pou sa avan ke ou pran desizyon oubyen pou fè yon timoun? Twazyèm, èske m ap akouche nòmal oubyen sezaryèn? Sa se pi gwo, pi gwo, pi gwo analiz ou sipoze fè. Èske m ap akouche nòmal oubyen sezaryèn? Pa bliye, pou yon sezaryèn, pou fè yon sezaryèn, sitou an Ayiti, li mande, l ap koute anpil. Èske kapasite w ap ka reponn avèk sa? Si toutfwa se pa nan yon lopital piblik ou ye, paske nou deja konn kòman bagay yo ye, si toutfwa e pa nan yon lopital piblik ou ye, se yon lopital prive, èske w ap gen kapasite pou peye sezaryèn sa apre pou jere tèt ou oubyen pou papa a jere manman pitit la, tout pitit la? Katriyèm analiz, èske tout posiblite pou swen timoun lan garanti? Èske posiblite pou m fòme pitit mwen an garanti? Èske pitit mwen an pa dwe depase m? Edikasyon pitit mwen an garanti? Nòmalman, Sa, katriyèm sa, se yon analiz m twouve ki vrèman enpòtan ankò. Paske ou pa ka fè yon timoun pou lage l nan lari a, swa pou l devni yon delenkan, pou sosyete a rejte l, pou sosyete a gade l, oubyen pou sosyete a mete l apa. Paske li pa jwenn bon jan edikasyon, ou pa gen kapasite, paske se yon bagay ki repete souvan, ki repete souvan, eskize m, ki repete souvan, ou pa gen kapasite pou voye pou met pitit ou a lekòl, pou ta fòme pitit ou a, ou pa gen kapasite pou timoun nan ta manje, sa vin koz timoun nan vin arive fè de bagay li pa t anvi fè. Mwen espere ke nou fè 4 analiz sa a, aprè n a konn sa l ap fè.